Jodi a pa gen mas, pèp la konn tout sa k ap pase. Pèp la konn tout sa k ap pase anndan palman jodi a. Yo te toujou kenbe yo nan fè nwa kòmsi m te ka di w gen de bagay yo pa t ka wè. Gen moun ki di se enfiltre n te enfiltre palman an. Nou pa konn ki non n ap bay. Men sèl bagay nou konnen, nou te rantre anndan an e jodi a nou sòti, nou pral fè bèl ti kanaval. O wi, o wi, nou satisfè. Kisa nou t al fè? Nou t al lejifere, sa vle di nou t al fè tèks de lwa, nou fè l. Nou t al kontwole aksyon mafya yo, nou fè l. Paske m pa ka di egzekitif se yon bann mafya yo ye. Jodi a m panse yonn nan bagay ki rete la kounye a se rive mete ansanm avèk pèp la pou n pote pwojè liberasyon peyi an, e se la nou ye. M panse nou inisye, nou konnen sa k leta jodi an, nou konnen kote vòlè yo ye, nou konnen fason yo vòlè, nou pral kontinye batay pou pèmèt ke, pou pèmèt ke pèp la li menm li sòti nan sa l ye an. Mèsi bokou. Sa yo se yo. Mobilizasyon pa gen lè, pa gen dat. Kote m ap pale avè w la se kout fil an kout fil k ap fèt. Tout militan deja konnen Jovenel p ap ka ret kanpe la. Jodi a kisa bagay la ye? Jovenel kanpe se kòmsi m te ka di w se yon bawon. Li panse li pral pran dekrè epi nou menm nou pral chita nou kwaze pye nou. Li gen yon ekip. Li gen yon boulva lòk devan l la. Non, pa gen bagay konsa. Menm yon bekàn pa gen devan. Jovenel gon grenn bagay nan, li p ap ka fè, li p ap ka touye nou tout. Li p ap ka touye nou tout. Rès kòb nan kès Sena, yo pral restore lise. Èske nou ka pale de detounman de fon? Rès kòb ki nan kès Sena. Grenn bagay pou Jovenel konnen, pèp la pa sòt. Lè w pale de yon bidjè, se yon kòb ou prevwa, se pa yon kòb ou ke w gen nan pòch ou. Jovenel fin manje yon seri de kòb, li vle fè kòb sa yo pase kòm kòb, kòmsi m te ka di w li pran, li pral fè yon seri de bagay. Se, nou p ap pran nan kou sa yo. Dayè, palman se yon pouvwa. Yon lòt pouvwa pa gen pouvwa pou antre men nan kès yon lòt pouvwa. Sa vle di Jovenel li menm. Èske pa gen detounman de fon la? Non, men se klè, men li fè l chak jou. Jovenel fè l chak jou. Li rantre nan ministè yo. Li rantre nan ministè yo. Li rantre nan ministè yo, li pran kòb, li pran lajan e ki ta dwe fè yon seri de pwojè, l al nan karavàn avè l. Nan jou k ap vini yo, m ap tou anonse l. Nan jou k ap vini yo, premye aksyon ke m pral poze kòm sitwayen, kòm sitwayen onèt, m pral mete pèp la dèyè m pou m al pote plent pou lapen ak tout minis yo pou m konn kiyès ki ba yo tit pou y ap depanse kòb yo. Sa se premye aksyon nou pral gen pou n poze. Se premye aksyon nou pral gen pou n poze paske tout moun sa yo se yon bann moun ilegal e yo pral gen pou yo mare yo tout paske yo pa gen ni tit, ni kalite pou y ap siyen, pou y ap depanse lajan leta. Se premye bagay nou pral gen pou n poze. Mèsi. Amoral yo ye.